Moun ki pi danjere nan mond lan, se yon nèg nwa ki konn li, ki gen konpreyansyon, ki ka ekri. Nou k ap mande, kisa sa vle di? Sa vle di, yon gason nwa ki konn li, ki konprann, ki konn ekri, se yon bagay sistèm nan pi pè. Pou ki rezon? Paske konesans se pouvwa. Yon moun ki konnen dwa li, yo pa ka twonpe l. Pèsòn pa ka pran avantaj sou yon gason ki konn li, ki konn ekri, ki gen konesans, ki konprann. Jodi a, m pral pale avè nou, m pral di nou kisa ki ka rive lè ou bay yon sosyete dwòg. Se kraze ou kraze yo. Ou detwi kapasite yo pou yo konprann, pou yo leve kanpe, pou yo defann tèt yo, pou yo defann sosyete a, pou yo defann kominote yo. Se sa w fè. E jodi a mwen sezi pou m wè kantite moun ki sou rezo a k ap defann aksyon sa. Ann pa bliye, tout zo yo jwenn yo, se zo fanmiy nou, zo manman w, zo papa w, kouzen, kouzin, zanmi, moun k ap chèche lavi. Gen moun ki soti lakay yo, yo pa janm tounen. Paran ap chèche pitit yo, pitit yo ap chèche paran yo. Konnya la ou moute sou entènèt lan pou ka defann sa. Ah! Ou anraje! E nou menm kòm pèp ayisyen, nou pa sipoze ap chita ap gade yo konsa. Se pou nou leve, se pou nou pale. M wè anpil moun ap defann APèd. Kisa w ap defann la? Humm? Ki rezon w ap defann APèd? Kisa ou gen a pèdi? Ki relasyon w avè APèd? Se pou di nou. Ban m di w, reyalite a klè, konesans ap soti, moun ap pale, moun ap kanpe, moun ap goumen, moun ap travay. Sa k te pase nan 1900 yo p ap pase nan 2000 yo, oke? Paske batay sa kòmanse nan lespri nou. Yon gason nwa avèk yon liv, se pa danje pou mond lan. Se lespwa pou jenerasyon yo k ap vini an. Anyways guys, pa bliye pou nou ka abone, pataje, like. E m ap wè nou nan yon lòt videyo. Se Daphné, mwen renmen nou anpil. M ale.